Bonjour, objektif videyo sa se ankò edikasyon. Donk se youn nan bagay ke si nou ta pran pou nou pale nou gen anpil bagay pou nou di de edikasyon e ayisyèn nan. Jan yo fè l la li pa bon. Yo edike nou trè mal an Ayiti. Yo mete nan lespri nou depi nou rive lan reto, lan filo, nou ale nan inivèsite, nou se de filozòf. Avèk sa, li pa t ap yon pwoblèm non, men yo fè nou kwè ke nou se filozòf, nou se nou nou vin nou nou se yon lòt yon lòt kategori moun. Sa vle di, otomatikman, lide ke sa vin mete nan nou menm, se ke gen bagay ki pa pou nou ankò. Gen bagay nou pa ka fè ankò paske nou se filozòf. Sa vle di sa vin sa vin antrene nou pou nou tounen de moun ki konplekse. E konplekse a li menm, li vin kreye lakay nou povrete. Donk, lè n ap gade pou nou wè moun ki swadizan di se filozòf ann Ayiti, jan yo enstwi nou an, jan sistèm edikasyon an ye, m pa konn kilès ki ekri liv pou Ayisyen. M pa konnen. Men m panse, si yo t ap ekri, si yo t ap ansenye, fè yon bòn edikasyon ann Ayiti, yo ta sipoze ansenye nou ke lekòl klasik se lekòl klasik. Wè, lekòl klasik se pa yon bagay ki fè w tounen yon pwofesyonèl. Wè, se yon bagay ki obligatwa pou tout moun aprann li e ekri. Wè, men sa ki enpòtan, yo ta sipoze antrene lespri nou kòm de moun k ap tounen des entrepreneurs demen, ki ka fè degouden tounen 2 goud, ki ka fè 50 kòb tounen 5 goud. Ou wè sa m di w la non? Pou yo fòme nou kòm des entrepreneurs, pou nou leve, grandi avèk yon espri biznis. Wè, pou nou, pou nou kòm, pou nou ka fè lajan, pou nou kapab fè biznis, pou nou ka kreye, e kreye de pwofesyon, ou wè sa m di w la non, pou nou, pou nou transfòme lavi. Edikasyon ayisyèn nan ta sipoze konsa. Men, malerezman l pa konsa. E poutan, lè Ayisyen yo kite Ayiti y al nan peyi etranje, yo fè tout bagay. Konplèks yo te gen Ayiti a, sa pase. Ou wè yo nan peyi etranje, y ap kondi machin pou moun, y ap kondi kamyon pou moun, y ap leve bwat, y ap leve bagay ki lou, y ap keyi tomat, y ap fè tout bagay ke ou tande yo pa t ap fè ann Ayiti a, menm lòske yo se moun ki fè reto, filo, inivèsite ann Ayiti, depi yo rive nan peyi etranje, tout konplèks sa yo pase nèt. Donk, kote pwoblèm sa sòti? Pwoblèm nan, se nan sistèm edikatif la li ye, nan sistèm edikatif ayisyen an li ye. Sa vle di bagay sa yo, konplèks, konpleksidad la, fòk yo retire konpleksite a lan nou. Paske li vin tounen yon pou nou yon andikap. Yo fè pèp ayisyen andikape. Ou wè? Donk, tout bagay sa yo, se bagay pou nou chanje lan mantalite nou. Donk, m pa konnen si se, si se sistèm edikatif la ki pral fè l pou nou, oubyen si se nou menm k ap pran konsyans, ki pral fè yon kanpay de bagay sa. Tout sa se yon sòt de revolisyon li ye, revolisyon mantal. Pou nou kapab tounen yon lòt pèp, pou nou pa soufri. Sa fè nou soufri anpil ann Ayiti. Donk, nou konprann moun ki se filozòf, ki di yo se filozòf, ki tèmine lekòl, ki pa al aprann, ki pa al chèche fè yon seri de biznis, pou y al vann yon seri de bagay. Paske sosyete a, li renmen jije. Sosyete a jije, e se konsa yo kreye nou. Wè, e pandansetan, w ap gade, lòt moun k ap fè sektè prive ann Ayiti k ap fè biznis lan, yo pa konplekse. Sa fè yo menm, y ap pwodui, y ap grandi ekonomikman. E lè yo pwodui, yo grandi ekonomikman, sa vin kreye, sa vin kreye de bagay diferan. On klas k ap pwodui ekonomikman, on lòt klas k ap pwodui entèlektyèlman, ki di l se entèlektyèl, e lòt klas la menm nan, li di li pwisan ekonomikman. Donk, nou te ka pran de bagay sa yo, nou melanje, nou melanje yo ansanm nan nouvèl revolisyon an, pou nou kapab pwodiktif ekonomikman e entèlektyèlman. Donk, sistèm edikatif ayisyen an, fòk li chanje paske li rann nou konplekse, e konplekse a li rann nou soufri anpil, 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 anpil nan mizè. Donk, tout bagay sa yo, se bagay nou merite chanje nan peyi Dayiti. Sistèm edikatif la, m pa konnen kiyès ki ekri pou nou, m pa konnen, men sa se youn nan revolisyon ke, ki enpòtan lakay nou. Donk, si sa nou pa fè ann Ayiti, n al fè l nan peyi etranje, donk, nou menm, nou kapab di, bon, an nou chanje bagay la, an nou chanje konpa a. An nou fè l yon lòt fason, pou nou wè omwen si n kapab retire konplèks nan nou menm, e pou nou pa jije ankò. Lè nou wè yon moun k ap fè yon bagay, menm lè moun nan li te, li te fè filo, menm lèske moun nan te fè, te genyen 2 diplòm lan inivèsite, e, Fò pa jije li si moun sa chwazi al vann pate, fò pa jije li si moun sa chwazi, li di bon m ap vann dlo, m ap fè tèl bagay. Pa jije l. Donk sa, jije sa se youn nan bagay pou nou retire lakay nou tou nou menm Ayisyen, pou nou kapab kòmsi grandi, pou nou kapab grandi, pou nou kapab grandi paske lè nou di nou pa fè l Ayiti, n al fè l nan peyi etranje. Donk, poukisa n pa fè l nan peyi Dayiti, pou nou menm pou nou kapab grandi ekonomikman ansanm avèk tout fanmi nou. Donk sa a, se youn nan konpòtman ki pa bon lakay nou, fòk nou retire li, paske sa fè nou soufri anpil, anpil, anpil kòm moun. Au revoir et à bientôt.